Bagay yo konplike nan peyi Dayiti, non sèlman sitwayen yo, yo santi ke yo pa an sekirite, paske prezidan pa t an sekirite, nou kapab wè sa t rive l. Ebyen yo anvi pati kite peyi an kounye a, se yon kesyon vwayaj k ap pale. Rapidman m ap met videyo sa pou m montre w. On bann moun leve al anbasad amerikèn apre manifestasyon ki konn reyini kantite moun sa yo devan anbasad la, ou pa gen dwa jwenn kantite moun sa yo. Moun yo bezwen ale Etazini, yo al mande azil. On bann sitwayen leve anvlòp nan men, ya, katab yo nan men yo, yo pral mande azil. Èske gen posiblite reyèlman pou yo jwenn azil? Se sa ki enteresan. Maten an lè yon zanmi rele m, li di m, Stephen, m pral fè w sezi. M di, kòman w ap fè m sezi a? Li di, frero, m pral fè w sezi. M di, m pa konprann bro. Misye di m pral moutre w anbasad amerikèn aktyèlman, pandan misye t ap pase sou yon moto. Tèlman gen moun, menm misye te etone paske l pa konnen, e li menm li menm panse se sinistre ke anbasad la ap bay. Moun yo ki al mande azil. Kounye a, èske kominote sa ki al fè demand lan, èske gen yon kritè pou anbasad amerikèn ta ba yo azil reyèlman? Menm jan ke yo te fè l an 2010 lè te gen yon tranbleman de tè kote peyi an te vrèman choke, gon gwoup de moun ki te jwenn aksè pou rantre Lèzetazini e moun sa yo, yo te arive jwenn tps ke nou konnen lè yo te rive Etazini an. M anvi ba w plis enfòmasyon, m anvi fè plis ti pale avèk ou. Men avan, nou bezwen 1000 abone sou chanèl sa, ki se Stephen 509. Si ou pataje videyo sa anvan mwa fini, ou pèmèt ke m fè 1000 abone e 4000 è ke m bezwen an, m garanti w ke ou p ap regrèt paske n ap ba w enfòmasyon jouk li jou. Bonjour, bonsoir. Stephen 509 antre lakay ou avèk enfòmasyon, medam, mesye. Nan peyi Dayiti, on bann sitwayen ayisyen reyini anbasad amerikèn yo vin mande azil. Èske moun sa yo kapab jwenn azil jan ke yo menm y al mande l la? An nou pale. Nenpòt peyi ki gen yon pwoblèm, yon katastwòf, oubyen yon nivo ensekirite ki grav pou dwa imen, sitwayen sa yo kapab al chèche refij yo yon lòt kote. Yo gen dwa sa. Tout sitwayen gen dwa sa. Si ke m an viv yon kote, m santi ke m pa an sekirite, dwa imen ban mwen aksè pou m al chèche sekirite kote m santi m ka an sekirite. Se sa k fè ke anpil moun al mande azil e gen sistèm ke nou rele refijye a. Kounye a, an nou poze tèt nou yon lòt kesyon. Kote m pral mande azil la, èske peyi sa a li òdone ke moun vin mande azil lakay li? Gen 2 fason ka mande azil. Premye fason ka mande azil, ou kapab retwouve w espesyalman nan fwontyè peyi a. Oubyen w ateri nan peyi a. Sa se premye a. Si ke ou twouve w nan fwontyè peyi an, imigrasyon fwontalye, yo menm yo genyen kòm devwa pou yo pran w nan moman sa, epi pou yo mete w an gad. Swa si y ap mete w nan prizon, lè yo fin mete w nan prizon, yo pran ansanm de enfòmasyon ke yo bezwen yo, apre enfòmasyon yo, yo relache w e yo kite w sou gad polis peyi a. Oubyen, imedyatman ke ou antre nan peyi sa a, apre yon 2, 3, 4 oubyen yon 10, yon 30 minit ke yo fè yo ap entèwoje w, yo mete yon so sou paspò w ki ba w yon aksè pou 180 jou, 90 jou, ou 30 jou, ou 60 jou, sa depan de peyi an, pou ou menm ou kapab al chèche regilarizasyon oprè de yon otorite nan peyi a, ki se ankò ki responsab de imigrasyon. La se posiblite ke w genyen. Posiblite retwouve w sou fwontyè peyi an, swa w pran prizon oubyen pandan w sou fwontyè a, yo fè, yo bay aksè avèk imigran yo pou w antre pandan yo menm yo toujou gen kontwòl yo. Lòt posiblite a, si ke ou pa twouve w sou fwontyè peyi an, ou kapab ale anbasad peyi a. Se la m pral montre w ke anpil nan Ayisyen sa yo ki al mande azil lan, yo pa egare. Pa panse ke yo moun fou. Si ke ou pa ka retwouve w sou fwontyè peyi an, ou kapab retwouve w anbasad peyi an ki ankò reprezante peyi a nan peyi w la. Se kòmsi yo t al Etazini, y al mande azil. Menm jan ke yo ale sou fwontyè y al mande azil. Lè w rive sou fwontyè a, yo ka repouse w. Lè w rive anbasad la tou al mande azil, yo kapab repouse w. Yo konn sa y ap fè. Nou menm, nou ap swiv de trè prè kòman sa ap fini. Gen posiblite pou yo jwenn, gen posiblite pou yo pa jwenn. Sa pral depann de gouvèneman ameriken an. Enfòmasyon m pwomèt ou, m se Stephen 509, enfòmasyon jouk li jou. Tchaw tchaw, a la pwochèn.